Kòman nou ye? Ou menm k ap viv Alabama, k ap chèche machin, fè m konnen, ou mèt ekri m sou WhatsApp 256 932 6006. Men sa m ka fè. Si w ap chèche yon machin, ou ta vle peye anviwon 200 a 300 dola pa mwa, fè m konnen, m ap ede w jwenn yon machin nan pri sa a. Gen plizyè opsyon ou ka fè pou jwenn yon bil kote w ap peye ant 200 a 300 dola pou yon machin. Ou menm ki ta vle peye anviwon 400 a 500 dola pou yon machin, fè m konnen. M konnen kòman ou ka fè sa. Li senp, w ap bezwen yon machin pou 20 000 dola. Si w achte yon machin pou 20 000 dola, bil ou l ap anviwon 400 a 450 dola. Se konsa l ye, jiska 500 dola. Fè m konnen ou menm k ap chèche yon machin, Corolla, Honda, RAV4, kèlkeswa machin nan, m gen yon Corolla dèyè m la a. Sa se yon 2026, mwens ke 25 000 dola. Nou gen tout kalite machin, nou gen Kia, nou gen Volkswagen, nou gen Hyundai, nou gen tout kalite machin. Nou gen Ford, nou gen Nissan, nou gen Toyota 4Runner, nou gen tout kalite machin. M gen nèf, m gen dezyèm men. Fè m konnen. Ou mèt ekri m sou WhatsApp kounye a. 256 932 6006, 256 932 6006. Kèlkeswa machin nan w ap chèche a, w ap tcheke, ou ta vle kondwi l, ou bezwen Carfax, ou bezwen enfòmasyon sou machin nan, fè m konnen, m ap voye yon enfòmasyon. M la nan lakou Huntsville, men chak jou m Decatur, Mattens, ou menm ki vle achte machin, fè m konnen, m ap ede w.